Bonjou, bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou byen. M espere ke nou an plèn fòm. Jan n ap gade lan, si nou byen gade vizaj mwen, n ap wè ke mwen plis ke anfòm gras a Dye. Bon, Daprè ou menm, èske w panse ke yon fòm reyisit se maryaj epi pitit? Wi oubyen non? Daprè ou menm, wi e lòt moun, non. Ebyen, vin di m opinyon w anba videyo sa, kite ti repons lan la pou mwen, epi mwen menm m ap reponn ou answit. Nou di e anpil nan nou, oubyen ni gason, anpil nan gason, anpil nan fi di ke yon fanm reyisit se lè ke li marye, li gen pitit. Bon, ban m poze yon ti kesyon. E fi ki marye, ki gen pitit yo, men k ap pase mizè oubyen k ap pran baton maten, midi, swa? Sa sa ye menm? On reyisi nan baton? On reyisit nan mizè? Oubyen yon reyisit dan lavi jan ke nou konstate l lan? Anpil nan nou konstate l. Si ke fi an deside li di ke li p ap marye oubyen li pa ko vle fè pitit oubyen li p ap fè pitit, l ap adopte, c'est quoi le problème? Paske n ap viv. Nou chak la gen opinyon pa nou, nou chak la gen desizyon pa nou, e desten nou chak lan pa trase menm jan. Si ke Alisha pa deside marye, sa pa vle di ke pou Sarah pa marye. Sa pa vle di ke pou Jacqueline pa marye. Si ke Alisha gen pitit, sa pa vle di ke pou Rose oubyen pou Ana pa fè l tou. Men non, li gen pwòp desizyon pa l, li gen vi pa l, li konn sa k ap bon pou li, li konn sa k p ap bon pou li. Men sèlman yon sèl bagay m vin retire nan tèt ou, pa panse ke si ke yon fi oubyen yon fanm oubyen m pa konn jan w te ka rele l yon madam pa fè pitit oubyen pa deside marye, pou nou panse ke li pa reyisi. Yo pa leve nou pou nou genyen opinyon sa oubyen pou nou genyen chwa sa. Pou nou di ke mwen, mwen pa nan fè pitit, m ap adopte yon timoun. Si yon moun di sa devan nou, anpil nan nou ap pran sa mal. Men l gen chwa l, se chwa pa l, se vi pa l, li chwazi l. Yo enstwi nou, yo grandi nou nan yon sistèm ke nou dwe grandi, manje, al lekòl, aprann yon metye, travay. Gen menm paran ki menm di se lè w ap travay pou renmen oubyen se lè w fini ak lekòl ou pou renmen, ou konprann. Epi lè w fini, depi ti Josline rele w, Ey! Ou marye a pitit? Sa k genyen menm? Ou poko gen pitit la toujou? Dat sa! Anmwe zo a fin rèd. Men Josline ka deside pa fè pitit. E Josline tou ka deside fè yon pitit a 35 an. Menm Josline sa tou l ka deside adopte youn, li pa obligasyon pou l fè l. Paske li gen vi pa l, li konn sa k bon pou li, li konn kote l vle ale ak kote l pa vle ale. Menm jan tou gen yon gason ki ka gwòs yon fanm epi l deside l pa vle pran pitit lan. Nan peyi pa nou se yon bagay ki nòmal. Si w di w ansent, li pran l, la première question, li pran l, men se nou de a ki te fè l, poukisa pou l pa ka pran l? E kòmsi yo defini lavi nou menm fanm, e anpil fanm parèy nou tou aksepte l ke se marye, pitit. Men yo pa enstwi nou pou nou gen yon biznis. Yo pa enstwi nou pou nou kòmanse tou piti avèk yon ti biznis, ou konprann? Anpil nan nou, metye ke nou p ap aprann nan peyi nou, oubyen travay ke nou p ap fè nan peyi nou, lè nou rive nan peyi blan, n ap fè l san pwoblèm. E tandike nou toujou tande l nan yon pakèt chan, il n'y a pas de sot métier. Ebyen nan peyi pa nou m ap di ke genyen l. E m ap di w ke lavi yon fanm oubyen reyisit yon fanm pa depann de maryaj, de pitit, paske anpil fanm anndan maryaj, anndan pitit, kè yo pa kontan, yo pa erez. Se pa di m di ke ou pa dwe marye, se pa di m di ou pa dwe fè pitit. Men lè w vin jwenn yon moun ki pran desizyon l, ki di w ke mwen, m p ap fè pitit, m ap adopte, oubyen mwen menm, mwen pa nan fè pitit menm, oubyen li di w mwen m p ap marye, m ap boule bwa, ou konprann? Chak moun nan ti kwen pa yo, ou konprann, gon moun nan vi m men l nan kwen pa l, m nan kwen pa m. Li pa yon pwoblèm. Aprann mete nan tèt nou ke ann enstwi tèt nou, ann kòmanse yon biznis, yon fanm reyisit kapab se yon biznisman, ou konprann? Li kapab se biznis l ap fè, yon fanm ka reyisit, li kapab e, kòman m te ka di sa? Yon fanm ki reyisit, li kapab reyisit nan nenpòt bagay, jan l vle l, jan l te swete l. Se men se pa jan sosyete a fè nou konprann li. Se kòmsi manman nou fè nou e l ap rete tann lè pou nou marye pou nou ba l kay lan, menm jan manman l te fè l pou li an. Fon biznis, kòmanse tou piti. Si se patat la w ka fè l, ou ka fè l, ou kapab reyisit nan patat lan tou. Ou konprann? Biznis ou kapab reyisi ladan l. Li pa, li pa, kòm te ka di sa, obligasyon pou m oblije marye, pou m oblije gen pitit. Nou chak la gen opinyon pa nou e sispann ansanm avèk yon fanm reyisit dwa se marier et d'avoir un enfant ou des enfants même. Men sa depan de la personne paske on est libre de choix. Certes m ka konprann gen fi ki vle marye, ki vle gen 2, 3, 4 pitit, men konsa tou lè w jwenn li, youn ki di w l pa vle ni marye ni fè pitit, pa jije l pou sa. E nan gran peyi yo lè w jwenn yon fi ki di w ke li pa vle fè bagay konsa, se nòmal, ce n'est rien ça. Ou konprann? Se yon, se, se, se yon fè ki nòmal, sa pa yon pwoblèm. Men nan peyi pa nou, ou konprann, premye nouvèl lè moun nan pa tande w, si l fè dezan, twazan l pa tande w, premye nouvèl pou l mande w, èske ou marye, èske ou gen pitit, kilè w konte fè l, kilè w pa konte fè l. E gen moun ki menm konn menm chwazi ènmi moun nan. Paske maryaj, pitit, se, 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 se avèk sa lavi nou defini. Sot kay paran nou, al marye, fè pitit. E tandike anpil nan nou konn anndan maryaj la oubyen gen pitit, men se pa t sa n te swete e nou pa erez. Ou konprann? Donk sispann panse ke pou yon fanm reyisit oubyen pou yon fanm bon fanm fòk li gon mari, fòk li gen pitit. Non. Paske anpil fwa, moun ki konn anndan maryaj yo, ki konn gen pitit yo, ou konprann? Yo konn pa erez, yo konn pa, oubyen se pa t sa yo te swete, si yo te gon gòm, yo t ap efase leson sa oubyen paj sa lavi sa ba yo an pou yo te chanje paj. Ok? Donk kwè nan tèt nou medam mwen yo. Donk pouse pou pi devan, aprann yon metye, ou konprann ou kapab tou pa aprann yon metye, ou kapab se biznis paske yon fanm ki reyisit pa vle di ke fòk ou konn li, ou kapab pa konn li e pou tou reyisit sa pral depann de kisa, ki plan ou te gen pou lavi w, ou konprann, ki chimen oubyen ki sa w te vle atenn, ou konprann. Paske si se te sa, pa t ap gen machann patat, pa t ap gen machann manyòk, pa t ap gen machann mabi, pa t ap gen tout e lòt yo anba. Se sa k fè ke dwèt nou pa menm longè. Sispann jije yon fi ki pa deside marye ki gen pitit bonè oubyen ki pa menm vle genyen menm. Sispann, sispann e aprann kore fanm parèy ou. Ok? Se te zanmi pa w Alisha, n ap kwaze pou yon pwochen videyo. M ale medam mwen yo, kwè nan tèt nou. Soyez des femmes productives.